Alo? Oh, pitit fi m cheri, kòman w ye? Ebyen, ou konnen pitit mwen, nou la, jan w te kite nou an konsa n ye. Konn espwa nou, e sou ou l ye. Abonnez-vous, abonnez-vous. Ah, ou nan wout w ap vini? Oh! Men m pa konprann vwa ou sanble a moun ki ap kriye, m pa konprann, m pa konprann kòman vwa ye la. Enben oke, lè w vini n a pale. Enben oke. Hey! Dyaspora sou nou ti pye sal. Ti plis n gentan èpòt. Eben Dubai pa lwen pou moun nan fè kale l gentan ap tounen. Ebyen sa w di la, dyaspora e mennen l te mennen l al vizite wi, e pa t abite l te mennen l al abite non. Si e te mwen m tap tou mawon pou m pa janm tounen nan peyi Dayiti ankò. Pawòl ou pa janm pa dwat e gòch ou menm. Antouka m pral fon ti kafe kite pou yo la. Oh, men sa w genyen w ap kriye pitit mwen? Avyon an fè lefway avè w? Pito e t sa k te rive m mil e mil fwa. Sinon bandi kidnape w yo pran ti kòb la sou ou? Oh, sa Ti Plisin genyen? An, apa m wè Ti Plisin parèt la tout an kriye. Non pitit mwen, sa w genyen? Vwayaj la pa t fin anfòm pou ou? Manman, papa, e mwen k pou ta di nou kisa dyaspora fè m lè m rive Dubai avèk li. Men pale, kisa l fè w? Lè m fèk rive Dubai la, yo lwe yon gwo kay mete m. Kounya la yo vide yon pakèt lajan sou mwen. Kounya m nan fè foto, pandan m ap fè foto, gon mesye ki parèt li di, kè w kontan manman, kè w kontan. Men karyè mizerab ou pral kòmanse la wi. Men aprè l fin di sa, kisa k gen ankò, kisa l fè w? Li mennen m nan yon chanm, li fè 30 nèg pase sou mwen wi. Sa w di m la? Apre sa, sa k pi rèd la, lè yo fin fè sa, yo pran mwen, yo fè m bese, apre sa yo twalèt nan bouch mwen, yo pise nan bouch mwen. Racheta. Bon, lavi pitit mwen an fini. Tout imaj sa yo pral pran rezo sosyo yo. Ou wè, si m te konnen m ta ale tou. Si w te konnen w ta ale ki kote? Ou pa tande kisa yo fè l, yo fin vyole l apre sa yo poupou nan bouch li, yo fè l manje kaka bwè pise? Ebyen kaka blan l ye, ou gen pou wè l gou wi. Pa bon fout kò la, salòp. Ou dwe panse kaka grenn bwa kango sèch ou yo. Pitit mwen an pat dwe pran nan bagay sa. Sa l ye nou tande milyon n ap kouri dèyè milyon, ebyen men won nou. Ou wè apati de jodi a bay Ti Plisin bòl li, ba l asyèt li, ba l bwòs dan l pou l pa bwè nan gode moun tou. Gade bon mango fransik ki gen nan peyi w, ou kite l w al manje kaka blan. Ou pa tande BIC Ti Jan Dife di w se sèl peyi sou latè ki ka donnen mango fransik? Pa gen lòt planèt ankò non. Abonnez-vous, abonnez-vous.